votre ami, Abner Gelin. Jodi a se samdi, se 5 jiyè 2025. Se toujou yon plezi chak fwa m gen chans pou m la. Mwen vle di mèsi a tout zanmi, fanatik e fanmi, kèlkeswa kote w ap koute n. Bienvenue sur Haitian Public Media et bon week-end. Hier, devant Dieu et devant la nation américaine, Trump signe The Big Beautiful Bill Act. Men kòman bagay la te ye. That was a good one. That was a good one. Wow. Se te vrèman yon seremoni san parèy. Avyon de gè t ap vole odesi e Trump te antoure avèk tout fanatik li yo, kabinè l, men yon bagay ke nou te remake medam e mesye, pa t gen menm yon grenn nwa prezan nan seremoni sa a. Senatè e depite nwa, fanm oubyen gason, pa t gen yon grenn ki te prezan nan seremoni sa a. An nou gade pou wè. Medam e mesye, bil sa ki pase la, se yon bil ki gen anpil tèt chaje ladan l. Li genyen plis pase 1000 paj. Les sénateurs et les députés pa t vrèman li tout sa k ladan l. E de tanzantan, nou pral dekouvri de bagay ki vrèman pral fè n sezi. Anpil chanjman fèt. Youn nan bagay ke nou konnen, se ke li afekte Social Security, li afekte Medicaid, li afekte food stamp. Medam e mesye, gen 71,4 milyon moun ki nan Medicaid, selon dènye rechèch ki te fèt an janvye 2025. 71,4 milyon moun resevwa sèvis medikal yo, peyman lè yo malad nan Medicaid. Food stamp, genyen 42,1 milyon ameriken chak mwa ki resevwa food stamp. Se yon bagay ki bay moun sa yo chans pou yo achte manje pou yo manje e bay pitit yo manje. Food stamp oubyen SNAP se yon pwogram ki la depi lontan. Si n ap dechifre l pa ras, 44,6 pousan blan resevwa food stamp, 27 pousan nwa resevwa food stamp, avèk 21 pousan Spanik resevwa food stamp. Men ou kapab reyalize, 44,6 pousan se blan an ki resevwa l. Social Security gen plis pase 90 ane depi l te kreye. Se prezidan Roosevelt, yon demokrat, ki te kreye pwogram sa a. Objektif pwogram sa a, se pou l te kapab ede granmoun, moun ki kokobe, moun ki malad, moun ki pa kapab pran swen tèt pa yo, yon fason pou yo jwenn yon ti lajan lòske yo granmoun, pou yo kapab pwoteje tèt pa yo. E pandan ke n ap pale la a, genyen 74,1 milyon moun k ap resevwa Social Security. Nan tande byen, moun sa yo ki resevwa Social Security a, kòm mwen toujou di nou, kòb sa ki ap resevwa a, li pa yon kado, li pa yon charite. Se lajan ke yo te kontribye, oubyen fanmi yo te kontribye nan sistèm nan. E te gen yon pwomès ki fèt, lòske yo pa kapab travay ankò, Si yo ta vin kokobe, yo malad, yo granmoun, bagay sa pral ede yo. Men medam e mesye, bagay sa, li anba presyon nan men lè repibliken. Frè m ak sè m ayisyen, m pral di n yon bagay, koute m e koute m byen. Si w jèn jodi an la a, ou ka travay, ou dwe kòmanse prepare. Ou pa dwe mete espwa w sou sosyal sekirite. Gen yon posibilite, lòske w rive nan laj sa a, sosyal p ap disponib ankò. L ap deja efase. Oubyen, ap sitèlman gen restriksyon sou li menm, li p ap posib pou itilize l. Sa vle di jodi an la ou dwe fè tout sa ke w kapab pou prepare w. Paske lè w granmoun, ke w vle l ke w pa vle l, lavi kontini, fò w viv. E sa fè ke li nesesè, medam e mesye, li enpòtan pou w kòmanse prepare w. Gen bagay ke w kapab fè pou w prepare w pandan ke w jèn, medam e mesye, pou ke lè w rive granmoun, ou kapab pran swen tèt ou, pou pa sèlman depan de sosyal sekirite. Paske gon posibilite, lè w rive nan laj ou pral pran retrèt, sosyal sekirite ka konplètman disparèt. Tout kontribisyon ke w fè ladan l p ap egziste. Avèk yon plim, yon prezidan kapab elimine l. E nou kapab wè sa k ap pase la a. Men kisa ke ou menm kapab fè jodi an la a pou asire w ke lòske lè sa rive, ou prepare w. Tande! Ke w vle l, ke w pa vle l, jou a li pral rive. An nou kòmanse prepare. Premyèman, m ta vle w chita pran yon plim avèk yon kaye. Egzamine kote ke w ye jodi an la a. Egzamine kote ke w ye jodi an la a. Sa vle di yon envantè de tout sa ke w posede. Tout sa ke w genyen, mete yo sou papye. Tout sa ke w ye, mete l sou papye. Sa ke w konnen, mete l sou papye. Kay, lajan, lò, founiti, tè, tout sa ke w posede, mete yo sou papye. Ou pral kreye yon net worth. Konbyen ke w vo. Konbyen ke w vo. Si ou pa ka fè l ou menm menm pèsonèlman, anplwaye yon pwofesyonèl ki pou ede w fè l. Chache konnen kisa ke w ye. Konbyen kòb lavi w koute jodi an la? Konbyen w depanse pou pran swen tèt ou? Si w marye, fè l avèk moun ke w ap viv avè l la. Nou de a, koup la. Konbyen ke nou vo? Èske vi ke w ap viv jodi an la, ou kapab viv menm vi sa a lè w pran retrèt? Èske vi ke w ap viv jodi an la, ou kapab peye pou li lè w pa kapab travay? Fò w poze kesyon an, kiyès ki pral pran responsablite pou ou menm lòske w granmoun? Kiyès ki pral peye pou ou? Paske fò w viv, men kote lajan pral soti? Si sosyal sekirite ke nou gen espwa k pral vini, li pa vini, èske ou menm pèsonèlman, ou gen yon fason ke ou pral pran swen tèt ou? Se kesyon ou dwe poze. Ou pa dwe lèse bagay sa yo de kote, ou dwe panse a yo menm. Jodi an la, pran yon plim, pran yon kaye, kòmanse detaye lavi w. Kisa lavi w ye, kisa ke w genyen, kisa ke w posede. Dezyèmman, kòman ke w vle viv lòske w pran retrèt? Kòman ke w vle viv lòske w pran retrèt? Èske menm vi sa ke w gen jodi an la, ou ta vle se menm vi sa pou w genyen? Oubyen mwens? Oubyen plis? Ou dwe deside kòman lavi w pwal ye. Paske ou deja konnen l ap vini. Se yon bagay ki inevitab. Pa gen rezon pou pèdi tan. Kòmanse planifye l. Kòmanse planifye l. Ou konnen ki kote ke w ye, kisa ke w posede, ou gentan kalkile kisa ke w pral bezwen pou w viv, kòman l pral ye. Konnya la a, ou pral chache konnen konbyen tan k rete pou pran retrèt. Konbyen tan k rete? Nou pral itilize retrèt Ozetazini, si w ap viv Ozetazini. 67 ane. Èske w ap prepare, èske w gen tan devan w, konbyen ane k rete de laj ke w ye a, a laj kote w pral pran retrèt? De laj ke w ye jodi an la a, a laj ke w pral pran retrèt? Konbyen ane k rete? E kisa ke w pral fè nan chak ane sa yo pou asire w ke w prepare w pou lè sa a? Frè m, se bagay serye m ap di w la a. Ou pa ka jwe ak bagay sa yo. Ou pa ka jwe avè yo. Ou dwe konnen kisa ke w pral fè. Paske sa sou kontwòl ou. Li pa sou kontwòl Bondye. Gen moun ki di ke, ah, Bondye konnen. Non. Non, Bondye pa konnen. Li ba w responsabilite a. Ou dwe prepare. Pran kontwòl lavi w. Lè w fè l, Bondye pral ede w. Men si w pa fè l, li p ap ede w. Paske si w pa fè l, ou dezobeyi lòd li. Ou dwe prepare. Chache konnen kote w ye. Kisa ke w posede? Fè yon envantè de konesans, resous, lajan, tout sa ke w posede. Apre sa, kòman w ta vle viv lè w pran retrèt? An nou di jodi an la a, lavi w li koute 50 000 dola chak ane. Se sa lavi w koute. Sa vle di, se kòb sa w ap bezwen pou peye kay, limyè, manje, machin. Jodi an la a, sa se lavi w. Ou bezwen konnen konbyen l pral koute w lòske w pran retrèt. Èske w ap fin peye kay la? Oubyen ou pral vann kay la pou achte yon pi piti? Ki plan an? Èske w konnen sa ou pral fè? Kote lajan an pral soti ki pral peye pou ou lè w pran retrèt jiskaske w mouri? Wi, èske w ap mouri? We all gonna die. Me too. Donk, ou dwe prepare pou konnen bagay sa yo, men sa w pral fè pou asire w ke w prepare. Ou dwe fè sa. Kounye a la a, ou pral detèmine ki laj ke m ye jodi an la a. Men laj ke m ye. E men laj ke m pral pran retrèt. Konbyen ane k rete? 5 an, 10 an, 15 an, 20 ane? M pa konnen. Se ou menm ki pral deside. Si w konnen kòman, konbyen lavi a pral koute, si w deja konnen konbyen l pral koute w pou viv, ou konnen konbyen ane k rete, ou kapab planifye chak ane sa yo, kisa ke w pral fè, ki estrateji ke w pral itilize pou w kapab akonpli retrèt sa a. Si w konnen l, ou ka pran dèzaksyon. Men si w pa konnen l, ou p ap ka pran aksyon. Li pral yon sipriz pou ou menm. Men nou pa vle sipriz. Nou vle prepare. Ou ka prepare. Gen resous pou w prepare. Pa kite l sou kont Bondye. No. An nou pale pou dam yo, fi yo, jodi an la a, ki jèn. Tande byen, fi, jodi an la ki jèn. Gason tou, ki jèn jodi an la a. Jodi an la a genyen yon fenomèn, m te kapab di yon epidemi deyò a la a. Se divòs avèk sa ki rele single life. N ap koute m, medam e mesye, koute m silvouplè. Jodi a la gen yon epidemi deyò a la a, yon kansè, divòs avèk single life. Kote ke jèn yo jodi a la panse ke sa Bondye enstitiye a, li pa enpòtan. Sètadi ke moun nan panse viv li menm sèl, san l pa gen yon konpanyon, li pi enpòtan, li pi bon. E sa ke yo preche deyò a la. Sitou lakay fi yo. Single life, viv lavi ou, ou menm sèl, san ke w pa konsidere gen yon moun avè w. Frè m ak sè m ayisyen, m pral di w yon bagay. Sa k ap pare tann ou? M pa kwè w janm konnen sa k ap pare tann ou la a. Jenerasyon sa a pral pini e yo pral peye chè pou jan ke yo viv jodi an la a. M konprann gen libète. Gen sa yo rele feminis deyò a la k ap preche, k ap ankouraje lè jèn fi pou yo jete gason, yo pa bezwen gason. I don't need a man. M pa bezwen gason. M ka viv lavi m, pran plezi m. M pral di w yon bagay ke w pa janm panse. Yon fi, li fèt avèk richès li. Koute wi, silvouplè. Yon fanm, li fèt avèk richès li. Lè l fèt, Bondye voye l avèk richès li. Richès sa a, li fèt avè l. E richès sa a, li gen yon dat pou li ekspire. Tande byen, frè m ak sè m ayisyen. Sa a li boule, men silvouplè koute. Fanm nan li fèt avèk richès li, men li gen yon dat pou li ekspire. E fi a li gen yon fenèt, yon window, pou l benefisye de richès sa a avan li ekspire. Trè enpòtan. Gason an li menm, li fèt san anyen. Li fèt pòv, san richès. Li dwe bati richès li. E chans gason an genyen, plis l ap avanse nan laj, si l te byen kontwole lavi l, l ap vin gen plis valè. Valè monetè. Tande byen, m p ap pale de imen. Tout imen gen valè. M ta vle nou fè distenksyon an. Paske se yon sijè ki vrèman difisil m ap pale la. Men, nou dwe fè konvèsasyon an. Gason an li menm, li pa fèt ak anyen. Li fèt san anyen. Men, l ap bati richès li pandan l ap avanse nan laj. De 35 a 50, 55 ane, se lè sa a gason an li menm li vin gen plis valè. Men fi a li menm, li ranvèse. Richès li, se sa ke Dye fè avèk li a. Bote l, femeninite li, abilite pou l fè pitit, pou l repwodui, pou l atire gason an. Sa se richès ke Dye ba li. Li fèt avè l. Fanm nan gen yon responsabilite pou l jere richès sa a, pou l asire l ke li genyen pi bon dil pandan ke l nan moman ke richès sa poko ekspire. Yes, l ap ekspire. Lè w pase 35 an, 40 an, 45 an, 50 an, ou pa ka di m li menm bagay avèk yon timoun ki gen 18 a 30 ane. Li pa menm bagay ditou. Non. Si pa aza ou te pran jenès ou, m ap pale ak dam yo, ou pran jenès ou de 15 an a 30 an, ou gaspiye l ou menm sèl, single, san ke w pa marye oubyen jwenn ase pou richès sa ke w kreye avè l la, li pral difisil. Li pral difisil ke w vle l, ke w pa vle l, sa se yon reyalite. Biyoloji, nati a pral fè desizyon an pou ou. Ke w vle l, ke w pa vle l, ma soeur, m ap di w sa ankò, la nati pral fè chwa a pou ou. M konprann, jodi an la a, sa m ap di la a, pa gen pèsòn ki nan, ki jèn, ki kwè nan ide feminis lan, k ap konprann sa ke m ap di la a. Okontrè, sa ka kreye anpil pwoblèm. Se pa vre bagay sa. Oke, pa gen pwoblèm. Jodi a, ou gen dwa gen 15, 16, 18 an, 20 an, 25 an, 27, anfòm, 30 ane, w ap pran plezi w. Ou pa sousye pou chita, pou prepare yon vi avèk yon moun serye. Fè yon dil marye avèk yon moun ki vrèman kapab kreye yon lavi avè w. Aji kòm yon fanm. Sispann agresivite a. Gason pa chanje anpil. Ou mèt kwè m. Gason fasil. M konprann, se pa sa ke yo fè w konprann. Yo fè w konnen gason li menm li pa bon. Tout gason se chyen. Men, frè m ak sè m, koute m byen sa m ap di w la. Gen bon gason deyò a. Gen plis bon gason ke move gason. Paske, tande byen, selon resansman ki fèt, 64 pousan gason nwa yo, yo nan klas mwayèn nan e yo pa marye. 64 pousan. Genyen deyò a la. Ou gen yon asè ke w dwe pwoteje. Mes sœurs, ou gen yon asè ke w dwe pwoteje. Asè sa li menm, ou dwe asire w ke a moun ke w pral livre l la, li gen kapasite pou l jere l pou ou. Pou l jere l. E ou garanti ke ou jwenn ase valè pou richès ke Bondye ba ou a. Ou pa gaspiye l san rezon. Ou pa fè sa. Paske ban m di w sensèman, pa gen gason ki vle achte yon machandiz ke tout bèt ravèt, fwomi gentan pase sou li. M konprann tan an chanje jodi an la yo di w ke sa pa enpòtan. Ou mèt kwè m, gason pa chanje. Gason an, l ap pran avantaj, of course. Ou bay li gratis, y ap pran l. Men, gason toujou peye chè pou bon bagay. Si w konprann sa m vle di. Donk, si w gaspiye richès ke Bondye ba ou a, atitid ou pa bon, ou di w pa bezwen gason, w ap travay di, w pral lekòl, ou pèdi tout tan w lekòl. M pa di pa al lekòl, e pa sa ke m di. Men, pandan w pral lekòl, w ap etidye, ou dwe chèche yon konpayon tou, yon moun serye. Ban m di w yon bagay avan ke m chanje, paske m pa vle pase twòp tan sou bagay sa a, malgre l enpòtan. M pral di w yon bagay. Bon gason pa sousye de lajan w. Bon gason pa sousye de degre w. Bon gason pa sousye de popilarite w. Gason pa kè de bagay sa yo ditou. E sa fè ke yon gason ka kite yon fanm rich, l al marye avèk yon malerèz. Paske gason, li pa hypergamiste. Se fanm ki hypergamiste. Sa vle di ke fi a li menm, li bezwen yon moun ki fè plis pase l, ki gen plis otorite pase l, ki gen plis lajan pase l. Gason pa kè pou bagay sa. Si pa aza ou gaspiye jenès ou, ou pral soufri anpil. Paske lè w rive nan laj avanse, se lè sa yo pral bezwen yon moun. E le pli souvan, gason sa yo ki kapab ede w nan laj sa a, swa ke yo deja marye, oubyen yo pa vle marye avè w, y al pran yon moun ki pi jèn. Paske yo bezwen, tande byen, yo bezwen kòb ke yo genyen an, abilite yo a, sa yo pral pran pou sa ke yo posede a, li gen valè anpil. Paske jodi an la, fi a pral di w, well, m gen konesans, m gen degre, m ap travay, m ap fè lajan, donk, mwen atire, gason ap atire a mwen menm. No! Se pa sa gason atire a ou. Gason pa kè de lajan ou. Alò, se pa tout gason, gon seri de gason yo menm ki bezwen fi peye pou yo, sa yo pa gason. M ap pale gason serye. Gason ki konnen valè w. Gason ki konnen poukisa ke l bezwen w. Donk, mwen di tout bagay sa yo pou m fè w konnen. Ou bezwen gen yon konpanyon nan lavi a lè w pa pran retrèt ou. De pi bon ke yonn. Si nou de ap travay ansanm, madanm ak mari, nou mete l ansanm, nou gen plis posibilite. Nou de abite on sèl kote. Lè youn mouri, rès richès la rete pou lòt la. Lavi a li mye. Lè w malad, yon moun ka ede w, ka pran swen w. Men si w single, sa k pral rive w la? You think your girlfriend oubyen your boyfriend pral ede w? No. No. Ou bezwen yon koup, de moun ki marye nan respè. Se sa ki enpòtan. Trump pral atake Social Security. Dabò, m kwè le 24 jiyè, si m pa twonpe m, k ap vini la a, si m te ka jwenn li pou ou, le 24 jiyè k ap vini la a, men li le 24 jiyè k ap vini la a, Trump pral kòmanse garnishing lajan Social Security nan men plis pase 1 milyon moun. Sa sa vle di? Sa vle di, medam e mesye, rejim Trump lan pral kòmanse sezi lajan Social Security moun ke yo te voye kòb ba ou pa erè. Se pa fòt ou. Gouvènman an fè erè, pafwa yo voye kòb ba ou anplis. Oubyen yo voye yon chèk yo pa t dwe voye. Ou depanse l, ou pa t konnen. Men kounye a la yo dekouvri ke ou te resevwa yon lajan, oubyen petèt 1 an, 2 zan, 3 zan w ap resevwa kòb pa erè. Lè yo voye chèk la ba ou, yo pral pran tout li. Sa yo pral fè? Yo pral itilize yon bagay ki rele garnishment. Sa vle di, pran chèk ke w travay la pou satisfè erè ke yo fè a. Sa ke m di w la, li te toujou la. Sou Biden, li te a 10%. Sa vle di, Biden deklare, si yo dekouvri yon moun te resevwa lajan an erè, y ap pran 10% sou salè chak mwa jiskaske yo fin satisfè dèt la. Men Trump deklare, non, n ap pran 100% chèk ou pou satisfè dèt la. Sa vle di, si ou resevwa 100 dola pa mwa, ou dwe IRS 300 dola. W ap pase 3 mwa san w pa resevwa lajan. Paske chak fwa w pral touche, IRS ap pran 100% salè a. Imajine, ki moun ki kapab reziste si pa aza, twa ka resous ou se nan Social Security ke li ye, ou chire. Donk, ou wè nesesite pou prepare. E preparasyon an, li vle di anpil bagay. Ou dwe fè anpil, anpil bagay pou asire w ke ou prepare w. Gade kote ke w ye, kote ke w pwale, tout resous ou. Si w jèn, planifye lavi w non sèlman nan envèsman, nan ekonomi, nan kreye biznis, men osi nan relasyon avèk moun. Ou bezwen yon koup. Ou bezwen marye. Legal. Se pa plase. Marye. Legal. Si w fi, ou dwe marye. Pou gason, li pa twò enpòtan. Men si w fi, ou dwe marye. Poukisa? Lè w jèn, tounen sou bagay la ankò. Paske bagay sa, li bagay mwen anpil. Paske li fè mal. Lè w jèn ou se yon fi, ou lèse yon gason itilize richès ke Bondye ba ou a, san l pa marye avèk ou. It's not cool. Se yon pèt ke w fè. Malgre yo ansèye yo jodi an la, se yon libète, sexual liberty, liberasyon, ou fi a lib. Pa gen pwoblèm, ou lib. Men m garanti w sister, trust me when I tell you, I'm a man. M se yon gason ke m ye, m pa gen pwoblèm. Ou vle bay gratis, m ap pran l deyò. Pa gen pwoblèm, m ap pran l gratis. Men ban m di w yon bagay. W ap fè tèt ou ditò. Lè w granmoun, ou nan 45, 50 ane, ou gade ou wè l ap difisil pou jwenn yon moun pou marye avè w, se ou k pral pèdi. Ou mèt kwè m sa m di w la. Se ou k pral pèdi. Moun gwoup feminis sa yo, yo p ap vin ede w. Se ou k pral pèdi. Paske nati a pa ka chanje akoz de moun sa yo. Li pa ka chanje. It is what it is. Paske, ban m di w, ban m ba w egzanp trè, ban m ba w egzanp trè senp. M ta vle w panse yon ti moman. Jenès ou, ou gaspiye l avèk vakabon. Moun ki pa vo anyen ditou. Avèk vakabon. Ou bay pa moman ki te pi enpòtan nan. lavi w la, jenès la, ou fè kado l a vagabon. Mentnan, lè w rive nan yon laj avanse kounye a la, ou fin epuize nan vagabon. Ou pral mande yon gason ki bati lavi l, ki bati richès li kounye a la, pou l marye avè w, pou l pran rès la. Ki sans sa genyen? M vle pou w konprann, bagay sa yo nou pa pale de yo, pa gen moun ki pale de yo, paske yo un peu tabou. M vle pou w konprann sa m di w la a. Te gen yon lè, medam e mesye, gason, se sou jenou yo t ap mache pou yo jwenn yon fi serye pou yo marye. Jodi an la a, yo tout kote. Paske sistèm ki rele revolisyon seksyèl, libète sekswalite a vin sitèlman lib, tout kote, fi a pa vrèman konsidere ki valè ke l gen ankò. Li pran kò l, li livre l nan TikTok, nan Facebook, tout kote, tout moun deja ap li sa w genyen. Ki valè sa gen ankò pou yon gason? Alò w marye avèk yon mesye, epi li ouvè Facebook, met tout kò ou nan Facebook, tout kote, epi moun sa ki gen, w ap jwenn yon gason, e pa gason ki gen valè. Paske mwen menm, pou m ta marye avèk yon dam, epi ou tout kote, tout gason ap gade w, toutouni tout kote. Se vre? Non. Sa pa janm fèt. Donk, fò w konprann bagay sa yo, yo pa benefisyèl. Yo pa benefisyèl. M konprann se libète, ou lib pou fè sa ke w vle, men m di w sensèman, nati a, avèk biyoloji, pwal fè chwa a pou ou. Ou pa kapab espere yon gason ki bati richès li, bati lavi l, li rive nan yon laj kote ke l kanpe serye, E kounya la, li pral pran yon rès ke yon vagabon ki pa vo anyen kite. Ou dwe panse a bagay sa yo. Donk, li mye ke w kòmanse bonè avèk yon moun serye. Ou kenbe tèt ou, ou aji byen e ou bati yon vi. Men si jodi an la, ou pral pran plezi, ou pa gen pwoblèm, pran plezi nan jenès la. Pran plezi w. Men gon jou kanmenm, ou pral jije pou li. E lè m di jijman, m pa pale de jijman nan syèl. No, jijman isi an la, sou latè. Ou pral reyalize ke li prèske enposib pou w jwenn yon moun serye. Yon moun serye. Donk, frè m ak sè m ayisyen, se pa t ide pa m pou m te pale konsa maten an la a. Men kanmenm li nesesè. Li nesesè. Tout bagay sa yo dwe diskite. Prepare w paske jou w ap vini kanmenm. Chita avèk yon pwofesyonèl. Gen anpil deyò a. Fè sa pou lavi w, planifye lavi w, gade kote ke w ye, kote w vle ale, konbyen tan ke w genyen, ki estrateji w pral anplwaye pou prepare w, afen ke lè jou a rive, ou prè. Rete marye. Rezoud pwoblèm yo. Pa kouri divòse. Single life p ap janm mennen a yon lavi ki ere. No, no. Mizerab. Li pral mizerab. Ou menm sèl. E gen nan nou pa janm gen pitit. Paske gen anpil fi jodi a, oh m pa fè pitit, pa gen pwoblèm. Lè yo rive nan 50 ane, yo gade, yo sèl. Donk, se lavi w, ou ka fè sa ke w vle, men m di w sensèman, eseye panse. Non pa m se Abner Gelin pou Haitian Public Media. Pase yon trè bòn jounen. Bondye beni w. Bye bye. Anpil moun, n ap rantre dirèkteman nan kesyon tps lan, jan n te di l lan, ki lye tou egalman Etzer Emile. Anpil moun, lè yo tande pale de tps, se Ayiti sèlman yo panse. Sepandan, nou konnen gen lòt peyi ki sou lis tps lan depi plizyè lane e ki toujou jwenn renouvèlman. Anvan nou rantre nan konsekans desizyon administrasyon Trump lan pou Ayiti, èske ou ka bay popilasyon, konsiderasyon jeneral sou sistèm TPS lan, jan l fonksyone ak pozisyon Ayiti ladan l. Trè byen, trè byen, trè byen, Guerrier. E jan nou konnen l ke TPS efektivman se yon estati tanporè ke yo bay e ki kreye an 1990, ke Kongrè ameriken te pran yon desizyon pou yo kreye li, e yo di ke chak fwa genyen yon sitiyasyon difisil, gon katastwòf, gon kriz, gon gè, gen vyolans, gon bagay nan yon peyi ki fè ke moun sa yo ki soti nan peyi yo ka pa ka retounen, y ap pèmèt ke yo kapab legalman fonksyone nan peyi a, sepandan de manyè tanporè. E se konsa yo vin kreye l. E premye peyi ki te benefisye TPS se Salvadò an 1990, paske te gon gè sivil Salvadò, e pa la swit vin gen lòt peyi tankou Somali, tankou Liberya, tankou Gine, Soudan, Sera Lewòn, Nikaragwa, on kantite. E jodi a, a dat m ap pale la a, genyen 17 peyi ki genyen dezinyasyon TPS sou non yo e ki kapab benefisye de sa. Sepandan, lè w gad chif yo sou sit yo, Ayiti ak Venezuela se peyi ki gen plis moun. Sa vle di se de peyi ki gen dè santèn de milye. 200, 300, 400, 500 000 moun, alòske lòt peyi yo gen ladan yo se 1000 moun, 2000 moun, 3000 moun, 9000 moun. Donk, Ayiti ak Venezuela se de pi gran benefisyè an tèm de kantite moun ke yo genyen. E malerezman, tou lè de peyi sa yo avèk Donald Trump gen anpil menas pou kesyon sispansyon. Mentnan, nou byen kontan dènyèman gon jij ki pwolonje, anfèt, ki pèmèt ke TPS Ayiti kapab rive jiska fevriye jan ke l te prevwa. E nou espere ke, nou pral pale de sa nan emisyon an, genyen de travay ki kapab fèt, de lòbi, de negosyasyon, pou ke jisteman nou jwenn pwolongasyon anouvo pou tout moun sa yo ki kanmenm nan yon sitiyasyon ki trè frajil Ozetazini. E ki enpòtans, m ta ka di, sou plan ekonomik, TPS lan pou dyaspora ayisyen an, men tou pou ekonomi peyi an an jeneral? Bon, ekout, lè pa egzanp ou genyen de moun, apati de 2010, jan w di l la, tranbleman de tè la, yo vin pèmèt ke Ayisyen kapab gen TPS, se yon fason pou yo regilarize yon ekip de moun ki te deja nan peyi a, swa dan le tan, oubyen ki fèk vini, pou yo kapab legalman fonksyone. Paske lè w pa genyen yon papye tankou TPS, kèlkepa, travay vin difisil. Tout sa w ap fè vin difisil. Lwe kay, tout bagay vin difisil. Donk, kèlkepa, fò moun yo konprann, lè yon moun gen TPS oubyen ou nan pwogram Biden, ou pa ilegal. Paske dèfwa, gen de moun m wè k ap choute sou moun yo sou entènèt la, kòmsi m ta di moun sa pa ilegal. Li pa gon estati pèmanan, men li gon estati legal, men ki tanporè e ki frajil, paske politikman, selon ki pouvwa ki an plas, yo konn menase moun nan yo. Donk, kèlkepa, prensipal enpòtans lan se pa rapò avèk dwa ke l ba moun nan yo pou yo fonksyone legalman nan peyi a, kòm yon aktè ekonomik pou travay, pou gen asirans, pou lwe kay, pou achte machin, pou fè tout sa w vle, e pèmèt ke Ayiti li menm benefisye de sa. Paske lè moun yo ap travay, li genyen otomatikman enplikasyon sou Ayiti, vu ke Ayiti trè depann de transfè k ap fèt, k ap soti nan dyaspora. E nou gentan konstate, jisteman, depi lè Trump monte, kòmanse gen bès nan transfè de pi pitit kantite ki te konn voye Ayiti. Paske lè y ap fè analiz transfè k ap vin Ayiti, ou ka gade l transfè ki antre 0 e 50 dola, 50 e 100 dola, 100 a 200, 200 a plis, ou rann kont ke moun ki pi pitit bous yo, ki fèk ale Etazini, ki poko gen gwo travay, ki te konn voye pi piti lajan, gon bès siyifikatif nan transfè sa yo k ap vini Ayiti. Mentnan, si ke bagay sa a ta vin konplike davantaj, nou pral konstate kòm premye eleman, li pral gen enpak sou Ayiti e n konnen kijan fanmi Ayiti depann de transfè, gen chif ki menm di prèske 50 pousan moun Ayiti swa pasyèlman ou totalman depann de transfè k ap soti Etazini. Wi, alò, m ta pral di, malgre gen yon jij ki mande pou TPS pou Ayisyen yo kontinye jiska fevriye 2026, men sa pa anpeche ke nou toujou ap viv ak ensekirite epi enstabilite desizyon sa a kreye. Kisa sa vle di pou moun ki sou TPS yo e sou plan ekonomik ak sosyal, ki konsekans ou prevwa pou Ayiti si estati sa a ta finalman sispann? Bon, ce que nou pa swete, nou pa ta swete l sispann ditou. Nou ta swete ke gon bagay ki rive an fevriye pou ke yo kontinye li, byen evidamman, swa sou le plan politik, jiridik ou ankò de negosyasyon diplomatik. Nou pral pale de sa un peu toutalè. Men si sa ta rive, jan n t ap di talè a, premye konsekans ou pral genyen, se pèt de estati legal e otorizasyon pou moun travay. E nou konnen deja, anpil nan moun ki te nan Biden nan yo deja gen pwoblèm otorizasyon travay, pèmi travay jan yo rele li, swa paske li ekspire yo pa ka renouvle l, ou ankò paske yo sispann li prematireman. E lè sa rive, sa vle di sa sa vle di a. Etazini e Guerrier e Ronald, se yonn nan peyi kote ke moun yo pa gen gwo ekonomi. Mwen t ap li dènyèman yon tèks kote yo di prèske mwatye moun Ozetazini pa kapab kontinye viv si yo fè 3 mwa yo p ap travay. Sa di tèlman nivo depans nan peyi a. Vwala. Sa di ke pa paske moun yo pa fè lajan. Paske nivo depans ki genyen Etazini fè ke moun yo pa kapab ekonomize anpil. Donk sa vle di ke ou pral gen yon frajilite ekstrèm nan pou moun kapasite moun nan yo pou kesyon lwe kay, pou kesyon alimantasyon, etsetera, etsetera, etsetera. Donk pou mwen sa yo se yon gwo gwo preyokipasyon e ankò yon fwa ou pa santi ke dirijan ayisyen osi sansib pa rapò a kesyon sa yo e ki kanmenm merite abòde. Lòt eleman ou pral genyen se sa nou rele separasyon familyal. Paske lè pa egzanp ou genyen de moun ki te lòt bò a e ki fè timoun e ki pral oblije petèt li menm swa kite peyi a de manyè volontè ou envolontè, sa pral kreye de pwoblèm de separasyon. Kwake Donald Trump eseye chanje, m ta di, kesyon yo pou l di ke jodi a, apati de yon moun ki fè yon timoun aprè 19 fevriye Ozetazini, si w pa t legal timoun nan kounye a la pa gen dwa sitwayènte ankò, m pa konn si w wè sa. Kwake tout eta pa aksepte sa, gen apeprè yon ventèn eta ki bloke desizyon misye a, men sepandan, genyen sèten eta ke Ayisyen yo te fè timoun, ann sipoze ke yon moun ta sipoze fè fas depòtasyon, li pral oblije separe avèk yon timoun ke l genyen ki tou piti ki fèt lòt bò a. Men lòt eleman ankò ke w pral genyen se ke ou pral gen risk pou ke gon ekip de moun ki retounen nan yon sitiyasyon ki frajil ke Ayiti genyen. Donk, malgre ou tande gouvènman ap di ke l ap resevwa moun avèk diyite, men diyite a, tout moun konn sa l vle di, se OIM k ap bay chak moun 5000 goud nan èpòt la. Nou te wè sa deja lè ke Trump te kòmanse voye moun ale dènye fwa. Donk, sa m ta pral di, se ke gen anpil moun ki kite peyi a, se pa tout ki gen pwoblèm ekonomik. Men gen de moun se sitiyasyon ensekirite a menm ki fè yo kite peyi a. Zòn lakay yo. Wi, gen de moun ki te ka rete viv nòmalman. E se sa k fè ke dènye emisyon m fè dimanch lan sou Tele Karayib, mwen vin avèk yon agiman, mwen di ke mwen pa kwè ke ap genyen depòtasyon masiv menm lè tps ta kanpe. Sa se pozisyon pa m. E sesi, si w pèmèt mwen, mwen genyen dè agiman e sou sa, dabò istorik, sa vle di ke peyi ke yo konn kanpe tps pou yo deja dan le tan, pa janm genyen depòtasyon masif ki fèt. Kwake se pa menm prezidan an ki la, prezidan sa yon ti kras bokou pi anti-imigran ke lòt ki te pase deja yo, men an jeneral, menm lè sa rive, ke se swa batay jiridik, kesyon jij k ap bloke, ke se swa batay politik, paske ane pwochèn ap gen eleksyon palman, m pa konn si w sonje sa, e sa rele mi manda. Donk, ou pa konn ki jan rezilta yo pral ye. Èske demokrat p ap fè yon ti pwogrese nan majorite l nan youn nan de chanm yo? Donk, tout sa yo se de eleman ki fè ke menm lè yon moun gen de pwoblèm sispansyon tps, jan n konn wè l dan le tan, sa pa vle di otomatikman ke depòtasyon moun nan ap swiv. E non sèlman kesyon batay jiridik, batay e politik, men an menm tan, nou konnen tou enpòtans ke migran genyen pou mache travay nan tout peyi kapitalis, Ozetazini patikilyèman. E sesi, menm lè moun nan san papye, li gen de kontribisyon ekonomik enpòtan a ekonomi an, Guerrier e Ronald. M pa konn si w pèmèt ke m ka antre nan pati sa a. Paske kisa k genyen? Anpil sosyete kapitalis konn renmen lè moun nan yo pa genyen de estati pèmanan pou yo ka eksplwate yo bokou plis nan mache travay. Paske si w legal 100%, ou genyen dwa negosyasyon. Si w legal 100%, ou ka enpoze w. Si w legal 100%, ou kapab defini tèm yo. Alòske lè w genyen prekarite, frajilite nan estati, ou vin yon moun tankou yon epe Damoklès, ou vin pa gen pouvwa nesesèman nan mache travay la. E se menm jan avèk Sendomeng. Sa vle di ke pandan lontan, tout moun konnen gon kantite Ayisyen ki gen pwoblèm papye, men moun yo eksplwate yo nan kesyon konstriksyon, nan kesyon endistri sik, paske yo konnen ke le jou yo gen papye, yo p ap ka eksplwate yo menm jan ankò, yo p ap ka ba yo salè ki ba ankò. E l valab pou dè Meksiken. Mwatye Meksiken Ozetazini se yo san papye, men sistèm nan konnen yo, yo konn kay yo, konn kote yo rete, konn kote y ap travay. Men sistèm nan eksplwate yo paske li fè pwofite a sistèm nan. Donk, kèlke pa, ou genyen sa osi nan lojik la, kote ke genyen de kouran ekonomik ki toujou vle mete migran nan sitiyasyon frajilite pou yo kapab eksplwate yo davantaj. E yo konnen trè byen, gon ekip de travay, gon ekip de tach, se moun sa yo k pou fè yo. E si yo pa fè yo, dinamik ekonomik la ap kanpe. Donk, kèlke pa, w ap wè, dènyèman an, responsab moun nan kesyon fèm, jaden, moun nan kesyon otelri, mande Trump fè yon ti ralanti. Paske w ap kraze biznis nou. E mwen menm, mwen vizite yon fwa yon zòn agrikòl nan Vermont, epi mwen wè, yo di m tout moun k ap travay la se Meksiken ilegal. Men tout moun konnen yo. Men pandan yo konnen yo a, si yo ale, kès ki pral fè jaden an? Èske gon moun legal nan peyi a, ki fèt nan peyi a, ki gen estati, ki gen tout kapasite, ki gen tout opòtinite l, pral fè l? Non. Donk, kèlke pa, mwen panse ke genyen yon rapò enpòtan antre kesyon migran, e dèfwa migran ilegal, avèk kesyon eksplwatasyon ekonomik. E nou wè sa k ap pase Itali jodi a, m pa konn si nou wè nouvèl la. Premye minis Itali a di ke genyen apeprè 500 000 moun ke l pral bay viza travay pandan 2 pwochèn ane yo, paske Itali, ekonomi an ralanti paske l bezwen moun pou travay. Donk, sa vle di ke dèfwa ou gen enpresyon ekip Trump la tèlman konnen ke lè w atake imigran, sa ap ede w nan eleksyon, menm lè yo konnen ke l ap nwi ekonomi an. Pa kont, se yon dilèm antre mennen yon politik ki kanmenm popilè, m pa konn si n konn sa, atake imigran trè popilè Ozetazini. Sa vle di ke li bay avantaj nan eleksyon. Dayè, misye fè kanpay sou sa. Yo vote l sou baz ke l ap atake imigran. Malgre l konnen ke ekonomikman, li pral deranje dinamik ekonomik lan, notaman dan dè sektè ki anboche anpil moun san papye e ke tach sa yo pa gen moun pou ranplase yo. Men, si m byen konprann lojik la, se yon sòt de presyon ki ap fèt. Se presyon li ye. Se presyon, se baz popilè eleksyon misye ki fè presyon an. E chak fwa yo fè sondaj nan jan misye ap matrake migran, yo rann kont ke li, popilarite l ogmante. M ap gade la a, y ap eksplike w, se gen trè pe de moun sou 5 mwa ki popilè konsa Ozetazini. Sa di, li pa popilè pou mwen, antanke migran. Men popilè pou moun ki te vote yo. Paske se yon peyi, pa janm bliye sa, ki toujou a dominasyon blan, e avèk yon kantite moun sa yo rele Medo-Amerika yo ki kwè nan tip de politik nasyonalis sa yo, anti-migran, e ki vin jwenn yon moun k ap pote revandikasyon yo. E gen moun ki menm fè kwè ke sa ta fè pati de yon plan. Se kankou yo wè nwa yo ap, m pa konnen, lòt imigre yo ap vin, pral ka domine oubyen pral kapab vin ogmante, petèt dans l'avenir. Donk kounye a y ap pwofite epire, debarase yo de Efektivman, efektivman, sa w di a gen yon verite, paske gen yon teyori sou kesyon eleksyon Ozetazini, se ke moun yo reyalize ke migran yo vin chanje konfigirasyon sa nou rele popilasyon elektoral. Sa di gen de eta ki te tèlman wouj dan le tan, repibliken, e yo rann kont ke kontijen an vin twò pre kounye a. Donk moun yo estime ke sa k rive Kalifòni an ki vin yon eta esansyèlman demokrat, se imigran k fè l. Sa di pou yo, si migran ap kontinye avanse konsa, Elon Musk te di sa wi, peyi a ap vin yon sèl pati. Yo di sa. L ap vin yon one party country. Sa di se demokrat. Ya, paske tèlman moun yo ap pwogrese e yo estime ke demokrat yo volontèman distribiye migran yo nan dè zeta k pa t konn gen migran avan. M pa konn si w konprann. Donk, pa egzanp, kote Ayisyen yo ye nan zòn Ohio, nan zòn sa a, pa egzanp, se pa dè zòn ki te konn gen gwo gwo gwoup migran k ap soti nan Amerik Latin. Donk, kèlke pa, gen tout teyori sa yo, tout tandans sa yo, kesyon elektoral, men paralèlman, yon moun k ap dirije peyi a, tankou Trump, li tiraye antre dè objektif ekonomik, paske de tout fason, si demen maten l ta voye, ann di pa egzanp, Ozetazini gen apeprè 11 a 15 milyon moun ki san papye ladan l. Ann di ke jodi a l ta voye tout moun sa yo ale. Ekonomi an chaje pwoblèm. E se pa sèlman pou travay. Moun sa yo peye taks. Moun sa yo konsome. M ap gade yon chif ki di moun ki san papye Ozetazini depanse prèske 200 milya dola ameriken konsomasyon pa ane. Men ekonomi an bezwen sa pou ke l avanse. Donk se tout preokipasyon sa yo. Wi, mentnan, mwen m ap tande w la, nan nivo ke w ap byen eliside kesyon pou nou, Etzer Emile, men m genyen yon lekti ke m ta renmen w pataje ansanm avèk nou. Ou sot soulinye ke sa k ap fèt yo la, politik Trump lan oubyen administrasyon Trump lan, Gen de efè ekonomik ke nou kòmanse santi, notaman ou evoke kesyon transfè an kontrepati ki kòmanse an bès, oubyen diminye, si se tèm sa ke m ka itilize. E nou konn sa transfè reprezante pou ekonomi pa bò isit. Ajoute a sa, ou te fè yon rale pou prezante panorama peyi an la a, nan tou debi an. E si n ajoute a transfè ki an bès yo, nou gen yon pakèt moun ensekirite ap chase, yon pakèt biznis ki oblije fèmen akoz ensekirite. Nou genyen anndan Leta a menm kòripsyon, gabeji administrativ, vòl, etsetera. Mentnan, lè w fè adisyon tout sa yo, pèspektiv ekonomik lan, kouman w wè l sou 5 pwochen mwa, 6 pwochen mwa oubyen 12 pwochen mwa k ap vini yo? Se yon kesyon ki alafwa difisil e fasil, Ronald. Fasil paske nou pratikman wè kote nou prale. Se antre n ap antre. Se koze n ap koze twou a. Nou nan twou a deja. Men nou kontinye ap fouye twou a pou n al pi fon. E men mwen di difisil paske m pa menm enterese, m ta di, rantre nan konsiderasyon detaye tèlman sa ap fè mal, tèlman sa ap fè moun pèdi espwa. Paske ki sa k rive? Pou fè sitiyasyon ekonomi e sosyal mache, fò l nan ajennda a. Konprann byen. Men jodi a, gad CPT a, gad premye minis la. Mande moun sa yo ki sa k ap regle pou dè kesyon sosyal e ekonomik. Sa pase dèyè. Jodi a mwen di w gen yon grenn bagay k ap regle la. Se lajan epi prepare eleksyon. Donk chak moun ap eseye rale dra a nan sans pa yo pou yo fè kontra. Kontra achte zam, kontra achte bal, kontra XY. E dezyèmman, kijan ke tèl moun kapab favorize pati, gwoup pa l pou y al vòlè eleksyon an. Tout moun youn ap veye lòt. Sa vle di ke pou ta genyen yon ekonomi k ap mache, Ronald, pou ke gen anplwa, gen kondisyon travay, fòk ta gen sekirite. Men, jodi a fè konbyen? Fè 1 an, konbyen mwa depi ke CPT a la, Ariel Henry tonbe, genyen zewo zòn ki rekipere, pa gen vil ki rekipere, m pa konn si m twonpe m. Okontrè, gen k ajoute. Vwala. Pa gen okenn chèf de gang koni ki stope ou ki arete. Pa gen okenn gang ki demantle. Mentnan, talè nan miz an kontèks la, ou t ap pale de premye minis lan, ou wè k ap fè vizit nan CPT, nan CEP. Men tout moun pou konn sa vizit la vle di. Se yon vizit pou ka montre blan nou gen entansyon fè eleksyon. M abitye avèk sa yo deja. E l ka fè l chak semèn menm. Wi, men nan ki anviwònman an? Non, li bezwen demontre blan ke li anvi fè eleksyon. Paske kèlke pa, ou gen bòn gras blan lè w montre blan ou gen bòn entansyon. E se youn nan bagay ki te deranje Ariel. Paske Ariel ale nan CARICOM, li di li pral fè eleksyon nan 2 zan. Pandan ke li te gentan gen 2 zan. Donk, lè l di sa, se kòmsi blan di, bon, blan prefere ke w ba l manti a pito. Di, blan prefere ke w di l w ap fè eleksyon ane sa. Menm lè ke pa gen pèsonn ki konn ki kote eleksyon ap fèt ane sa. Donk, sa vle di ke mwen menm mwen trè, trè, trè septik pa rapò a sitiyasyon ekonomik peyi a. E youn nan endikatè pou konprann, Ronald, se antrepriz. Èske jodi a antrepriz nan yon anviwònman pou yo travay, pou yo fonksyone, pou yo fè, pou yo kreye travay, pou yo envesti, pou yo prete kòb labank? Non. Ou nan yon espas kote ke w pa menm ka garanti sikilasyon moun avèk machandiz. Ou pa gen ekonomi. E se sa sitiyasyon ye jodi a la. E ou pa gen enpresyon ke genyen dè zefò serye k ap fèt sou plan sa a. Ou tande te gen siyati Blackwater, ou pa wè kot Blackwater pase. Chak jou ou tande dwòn pral mete tout bandi KO, pa janm gon chèf de gang ki mouri. Alòske mwen menm, mwen lè m ap gad fim, mwen wè ke dwòn nan ka sible moun nan yo fasilman. M pa konn kòman l fè osi difisil pou nèg yo pran yo. Èske gen volonte reyèl pou sa? Men, pa bliye tou, nou konn kijan gang nan yo kreye. E n konn ki rapò ke gang nan yo genyen avèk moun k ap fè politik e moun ki nan biznis. Rapò sa yo klè. Dayè sa sanksyon yo di tou. Ke gon ekip de moun ki genyen de lyezon etwa avèk de gwoup de moun ki nan dwòg, avèk moun ki nan kesyon vyolans. Sa vle di ke mwen.